Konsa tou, gen lòt timoun ki vin genyen yon liy, yon bagay ke yo vle fè, se paske yo gen yon talan ki lye ansanm avèk sa. Pa egzanp, wè gen timoun, se foutbòl yo vle, yo vle vin devni yon foutbolè pwofesyonèl. Menm si yo pa t gen okenn moun nan fanmi yo ki te foutbolè, men yo santi yo gen talan. W ap wè timoun sa, li pasyone de fason ke li prè pou l antrene, solèy cho pa solèy cho, li menm l ap antrene. Lè timoun nan fè chwa, li gen yon pasyon, li gen yon lanmou pou domèn ke l vle vin yon gran ladan l lan, oubyen devni yon pwofesyonèl nan talan sa l genyen an, li vle vin pwo, jan yo konn di l. Pa egzanp, li renmen foutbòl, li renmen baskèt, oubyen li kapab renmen youn nan sa paran yo souvan renmen yo. Men lè timoun nan gen lanmou pou bagay lan, sa pèmèt li sakrifye l plis. E nou wè sa, menm nan fanmi yo, lè ke madanm nan renmen mari a, mari a renmen madanm lan, ou santi menm si bagay yo ta difisil, moun p ap konn afè fanmi sa, paske toulède moun yo ap sakrifye yo youn pou lòt, sa pèmèt yo reziste avèk de moman ki trè difisil. Se de menm, lè timoun lan renmen sa l ap aprann lan, li prè pou l sakrifye l, pafwa pran wout apye, pafwa l pa jwenn manje men l ap etidye paske se rèv li pou l vin gran nan sa. Ki kapab diferan nan kèk ka, kote se paran ki chwazi sa pou li, se kòb paran, oke li al ladan l, li aprann li, men se pa menm motivasyon.